Bonjou tout moun. Avan tout choz, m te vle remèsye tout fanatik ki t ap tann mwen nan airport la. Epi tou, m te vle remèsye sèvis ayewopò an e polis nasyonal la pou tout sekirite ke yo te ban mwen jodi a. E pou mwen menm, se yon plezi rantre lakay jodi a. M vrèman kontan e m vrèman fyè. Kijan ou wè akèy sa a, Nazon, pa rapò avèk prestasyon ekip lan epi jan l elimine a? Kijan kisa? Kijan ou wè prestasyon an e kijan ou te wè prestasyon ekip lan epi pa rapò avèk jan n sòti anndan konpetisyon an? M panse ke, bon, prestasyon an te vrèman sipèb. Nou te vrèman jwe yon bèl tounwa. Tout nèg yo te konsène, tout nèg yo te konsantre. Malerezman, bon, tout moun te wè kijan nou te sòti nan tounwa sa. Nou pa t merite yon fen konsa, men bon, se foutbòl. Foutbòl se konsa li ye. So, kounye a nou oblije aksepte e ale de lavan. M espere ke nan pwochèn echeyans yo, Ayiti ap byen mennen epi n ap kalifye pou kèk lòt tounwa ki pi gwo ankò. Dezyèm kesyon. Mwen se Lutherson, m ap travay pou Foot Collé. E kijan w santi w jodi a ou nan peyi w? M santi m vrèman fyè. Bon, a chak fwa m rantre lakay mwen, se yon santiman ki espesyal. Men jodi a, m santi li vrèman, vrèman espesyal. Jan moun yo akeyi m, jan yo akeyi m yè, lajwa ki te sou vizaj moun yo, ekspresyon yo, m pa ka dekri l, men se yon moman ki vrèman espesyal. Twazyèm kesyon. Wi, wi. A titre personnel, ki souvni ou genyen de konpetisyon an? A titre personnel, m gen yon bèl souveni paske kounye a la, m wè ke se yon nouvo gwoup li ye, vrèman jèn, nou gen yon nouvèl mantalite, tout nèg yo, jan m di l, tout moun konsantre, nou jwe tankou yon fanmi. Chak nèg ki rantre sou teren, menm si li pa kòmanse match la, li gen menm anvi avèk nèg yo ki te kòmanse. Nou tout detèmine, nou gen menm bi. So, yeah, m wè l konsa. N ap gade yon videyo ki te gen, n ap gade yon videyo ki te vin Kite dam nan, kite dam nan, kite dam nan. Nou t ap gade yon videyo ke w te fè anndan vestyè la ki te vin viral pandan ke w t ap motive mesye yo. Ki kote w jwenn motivasyon sa a lè yo te pran plizyè gòl epi w t ap motive mesye yo? M pa konnen ki kote m te jwenn motivasyon sa a. Se kè m ki te pale nan moman an, paske m pa t vle kite nèg yo tonbe. M pa t vle kite Ayiti tonbe. Epi aprè sa, m di konsa ke vwala, m dwe fè yon bagay. Avan, m pa t tèlman pale nan vestyè la. Kounya la, m te deside pale un peu plus que avant. So, m pa konnen, motivasyon sa, se li te nan kè m. Bon, se pitit Desalin nou ye, so, se konsa, so, li la, li anndan. Nou jis bezwen al chèche l. Epi m jwenn li, e se konsa. Senkyèm kesyon. Duckens Nazon, Duckens Nazon, ou te soufri. Kisa w espere pou seleksyon? M pa tande. Li pa tande, twòp moun ap pale. Kisa? Lig dè Nasyon, èske n ap jwenn yon Nazon e menm seleksyon sa a, yon pi djanm toujou pou Lig dè Nasyon an? Bondye kapab. Bon, m espere ke n ap jwenn yon ekip ki ankò plis motive, paske m konnen ke nou gen kapasite yo epi nou gen anvi an. So, si tout nèg yo mete tèt ansanm, e si Ayiti mete tèt ansanm, jan n te fè l fas a Kiba, lakay nou, avèk pèp la, avèk ekip la, avèk peyi a, m panse ke, yeah, nou ka fè yon bèl bagay e n ap fè l. Pèp ayisyen an te soufri anpil aprè sòti Nazon fas Meksik la, èske se konfime ou te blese vrèman? M gen yon sekrè ke kounye a m ka avwe kòm konpetisyon an te fini. Bon, m te blese depi avan match Kanada a deja, m te blese, men m te fè, bon, m vle remèsye medsen e kine seleksyon an, piske yo te fè an sòt ke m ka jwe match la, men m te jwe l blese kanmenm. M pa t panse ke m t ap jwe l. Nòmalman, m pa t sipoze jwe l, men m di konsa ke ok, m pral fè yon sakrifis, m ap wè si m ap kapab jwe l nan premyè mitan. Bon, premyè mitan, m te yon ti jan, kijan m ka di sa? M pa t afon. Dezyèm mitan, m wè ke vwala, nou pa gen anyen pou n pèdi. So, m jis bliye blesi an, epi nou ale tèt frèt, epi vwala, nou gen match la. Men depi avan match Kanada, m te blese. So, dezyèm match la, yè, m te sòti paske blesi te kòmanse remonte, e m te santi yon lòt doulè, so m te prefere kanpe e kite yon lòt nèg ki 100% antre nan match la. E Dieu merci, m te kite match la 0-0, so m panse ke m pa t penalize ekip la. Epi tou, m t ap defann, m t ap defann anpil. Se te yon match ki te vrèman difisil. Men vwala, se pou sa ke m te sòti nan match la. Kòmantè penaliti yo te bay Meksik la, penaliti yo te bay Meksik la. Se yon bagay malè. Inexplikab. Yeah, yon bagay inexplikab, yon bagay ki fantastik. Bon, tout nèg yo, tout abit yo nan le monde entier, tout moun di konsa ke vwala, li pa t penalty. Se yon skandal. Yeah, se yon skandal, se yon bagay ki grav paske menm yon abit ki yon abit ki le plus connu au Mexique, misye lage yon tweet, li di konsa ke vwala, li pa t penalty. Men apre sa, nou byen konnen ke gen anpil koripsyon nan anpil bagay, so defwa se pa yon bagay ki depann de foutbòl. Gen lajan anndan, gen bagay, yo te gentan vann konbyen milye de plas pou piblik meksiken an avan. So, yo te konnen, yo te gen yon plan. Kounye a, bon, se konsa li ye, men antouka, menm si nou sòti konsa, nou sòti la tèt haute, se sa ki pi enpòtan. Epi tout moun wè ke nèg yo triche, ke yo pran l nan men nou e ke nou te merite l. So, m fyè de nèg yo epi m fyè de peyi an.